Pechè yo la trè ekipe, nou kap gade yo. Bon, m di bonswa lemond, bonswa Ayiti, epi bonswa tout medya televize, pale, ekri. Bon, aswè a la, pa rapò ke jan nou wè presyon dominiken yo ap mete, nou gen yon ranfò prè de 200 nèg ki ap retwouve nou aswè a e nou gen prè de 50 nèg ki deja antre. Lòt mesye rele nou, yo nan wout. Pa rapò nou wè dominiken yo vire tounen, se anpil machin, anpil sòlda, elikoptè, tout. E se jis yo panse yo kapab entimide nou. Kounye a nou menm tou, pa rapò mesye bsap Kap Ayisyen yo, ki pa lache nou, se ale vini yo fè, nou gen mesye Kap Ayisyen ki gentan antre, e nou gen lòt toujou k ap mobilize pou yo antre, yo fè nou konprann yo nan wout pou yo vini toujou. Y ap dòmi avèk nou. Bon, nou gen ki ap sòti Ench, nou gen ki ap sòti Kap Ayisyen, ke di gen Sen Rafayèl, tout yo mobilize pou yo rejwenn nou isi a. Yo tout ap dòmi la avèk nou? Avèk nou. Kòm dabitid, yo abitye fè l deja. Ou menm antanke chèf operasyon, ou pare si ta gen yon ti bat plis? Bon, pou pare, si nou pa t pare, nou pa t ap kanpe la. Ou ka wè de men nou a vid, men nou chaje. Pa rapò espri zansèt yo pa lage nou. Tout fòs ou wè nou gen depi okòmansman konfli a, nou kanpe jou e nwit, nou pa janm fatige. M kapab di w, se tout fòs zansèt yo ki arive kenbe nou tout. E nou di tou mèsi a tout medya yo ki kenbe nou la, lannwit kon lajounen, ki pa janm deplase kite nou. Se tankou se yon ranfòsman ye tou pou nou, pa zam ki rele sa, e zam sa ki rele kamera a tou. Bon, nou p ap janm febli paske pnh la li menm, yo toujou pase, se tankou lè yon moun gen yon zanmi ki malad. Kounye a yo menm, men sa pa enkyete yo, se si zanmi an te vle malad, epi yo pase yo wè l epi yo ale. Nou menm, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Byen petèt, yo menm yo ka pè pou yo pa revoke yo, oubyen pou yo pa sanksyone yo, men nou menm nou pa pè sanksyon. Paske James Cadet pa fè anyen pou nou. M kwè ke lè w gen yon pitit ou pa ba l manje, ou pa ba l bwè, gen lòd ou pa ka pase. Nou kapab, nou prè pou nou obeyi a lòd, men fòk James Cadet panse ke nou menm nou la pou nou manje, nou gen madanm pitit pou nou okipe. Li pa janm panse a nou. Tout sa li vle se destabilize BSAP, se kraze BSAP toutan ke li an vi, se sa ki nan lide. Men nou menm nou di non, James Cadet, moman sa pa moman pa l la, se moman pèp ayisyen. Yon mesaj pou James Cadet. Bon, sa ke n ap di James Cadet, olye ke pou l ta wè pou ajan BSAP yo kite perimèt la, vo mye ke li pran le swen de ajan BSAP yo k ap travay ki pa touche, ki bezwen touche. Depi 6 an n ap travay, James Cadet pa wè anyen pou l fè pou nou, ke nou menm n ap pase mizè, li pa janm di anyen pou nou. Se pa kan ke n ap soutni popilasyon an ki an difikilte pou yon ti dlo, pandansetan Dominiken gen 11 kanal, 11 kanal k ap awoze yo. Nou menm yon sèl nou chwazi pou nou pran, Dominiken chwazi pou kapab presyone nou. Ebyen nou menm, ajan BSAP, nou p ap fè bak. Nou p ap fè bak. N ap kontinye travay la jiskobou, jiskaske kanal la fini. E l ap fini, n ap kanpe la toujou pou n sekirize kanal la. Men. Bon, mwen menm, James Cadet se pa pou la premyè fwa li ap fè yon seri de jan de deklarasyon sou ajan BSAP yo, de travay yo ki ap fèt lè enterè l antanke restavèk menase. Nou menm ajan BSAP Nòdès, Nòdès se pa nou, se lakay nou, Wanament se pa nou. Nou p ap kite anyen vin transgrese enterè Nòdès. Sitou, Repiblik Dominikèn abitye fè anpil atanta, vin pran bèf ti malere yo, e vin antre menm kase kay ti malere yo, yo reantre. Se nou menm ki te dezoud sa. James Cadet li menm, lè ke li fè jan de deklarasyon, m pran l kòm yon restavèk, li pa an favè popilasyon ayisyèn nan. Si l te an favè popilasyon ayisyèn nan, m ret kwè ke li t ap konprann sa pou l te di, se pa kont li ta dwe kont ajan BSAP yo k ap defann peyi yo, k ap defann patri yo. Wi, nou menm, se ajan e ki responsab pou siveye è pwoteje yo. Kanal la se yon è pwoteje. Popilasyon se pa mal l ap fè nou, popilasyon se byen l ap fè nou, se dlo yo bezwen antre pou wouze jaden yo, paske nou menm se zanmi lanati. Ou konprann? Se zanmi. Dèske nou se zanmi lanati, si se mal popilasyon an te fè, ou t ap wè nou te kapab kanpe. Men se byen y ap fè, se sa k fè nou kanpe dèyè popilasyon an jiskaske travay la fini. Pa gen PNH avèk nou la. Piske kapab di sòlda repiblik yo menm yo mete yo an pozisyon batay, ebyen mesye Bsap yo menm yo mete yo tou an pozisyon si toutfwa ta gen militè dominiken yo ta tante fè yon aksyon pou yo kapab fè yon aksyon. Sa nou sòti a, mwen menm se kòdonatris fanm e pou AAA o nivo depatman Nòdès la. E jan nou konn wè yo toujou di fanm pa patisipe nan politik, eben AAA se youn nan òganizasyon ki kwè nan patisipasyon fanm, entegrasyon fanm. E mwen menm se Mèt Jézuna Blanc, se yon avokat feminis militant ke m ye. E m vle pale pa rapò a desizyon ke Abinader pran pou l kapab fèmen fwontyè li ansanm avèk Ayiti. Lè w di AAA, kisa l vle di? Ayiti an aksyon. Lè l fèmen pòtay la, anpil fwa Dominiken toujou konprann pou yo blaze Ayisyen, rabese Ayisyen, e ke yo bliye si Ayiti patisipe nan devlòpman ekonomik peyi yo. Lè n konsidere nan travay nan finka ki gen bannann, ki gen fig, nan elvaj yo, bèf, nan tire bèf yo, tout travay ki gen pou fè se Ayisyen, travay nan konstriksyon yo se Ayisyen, tout travay sal yo se Ayisyen. Koupe kann depi dig tantan, Ayisyen ap koupe kann lòt bò a, Dominiken pa fè travay sa yo. Ebyen, lè yo vin pran desizyon sa yo a, epi pwodiksyon ke y ap fè lakay yo, yo fè tri. Tout sa yo ki de bon kalite, se yo menm ki yo voye fè aletranje. Tout dechè, tout rejè yo, se yo menm yo voye ban nou. E w ap wè, te gen yon tan nan ti salami piti a, te jwenn kolifòm fekal. Ou konprann ki gen abaz de matyè, matyè fekal la nan li. E w ap wè lè Dominiken vin vann pwodui yo. Li pa vann li, li jete yo tout nan mache a. Sètadi se la pou gouvènman lakay nou poze tèt nou yon kesyon, jan ke y ap pwodui yo, pou yo konnen ki enpak, ki efè sa ka fè sou sante nou. Jodi a, li deside fèmen pòt li. Men m ap voye yon mesaj bay politisyen lakay nou. Jodi a, n ap wè, menm lè nou wè popilasyon an, nou konnen nou gen ogou feray, nou gen enèji yo ansanm avèk yo, se la li jiskaprezan k ap fè nou reziste, ki fè nou kanpe. Men sa n ap gade nan do nou an, ansanm avèk de militè dominiken byen ame la, e m pa kache di w. Toutan nou te konn ap di, bagay yon moman n ap bat dominiken, sa yo ban nou, egzibisyon ke yo ban nou yè avèk de elikoptè yo nan tout raje a la, yon moman yo pa anvayi. Kounye a n ap mande politisyen nou ki travay yo te fè nan palman an, ki travay moun yo ki pase, ansyen dirijan nou yo, èske yo pa kriye lè y ap wè imaj sa a? Nou menm, se n ap fè rezistans. Ou wè yo limen dife yo gou feray, se sa ak enèji, avèk espri ansestraux yo k ap kenbe nou jiskaprezan. Men, nou menm lajenès peyi m, Bwa Kayiman te fèt, yo di men kòman nou te goumen, lè sa nou pa t gen zam, se avèk enèji. Men nan lè ki lè kounye a nou bezwen cha nan peyi a, nou bezwen avyon de gè nan peyi a, nou bezwen elikoptè pou nou te kapab satisfè. Se pou menm lè yo te fè deplwaman yo la, se pou nou te kanpe. FADH, m pa t di ke li menm te bon, m pa t bat bwavo pou li, men pa te genyen nesesite pou yo te kapab kraze yon lame konsa, se ranfòse li, ranfòse li. Enben jodi a, nou menm nou toujou konsidere, avèk fòs nou gen, enèji ke nou gen, nou gen KPK la, kannal p ap kanpe. E Dominiken, si se pisin nou t ap fè ak dlo a, yo pa t ap ban nou pwoblèm sa. Men lè yo konnen ke se manje nou pral fè, menm sa y ap vann nou, nou pral pwodui yo, se sa k ba yo tout tèt cho sa. Fwontyè a fèmen, nou menm nou pa sou fwontyè a yo. N ap wè pou la premyè fwa. Mwen menm se fanm Wanament. Anpil fwa lè yo fèmen fwontyè a, nou ale n al plenyen. Pa gen plenyen pa bò isit ankò. Tout moun nan menm ton, n ap danse sou menm dans e tout moun mobilize o nivo peyi a, o nivo entènasyonal pou pote solidarite sa. Solidarite sa nou bezwen l. E tout gang yo, tout bandi yo k ap gade kisa moun Wanament ap fè, m ap mande yo pran konsyans. Si pa gen lòt solisyon pou yo kapab dezame yo, se frè yo, se sè yo. Nan moman sa se solidarite. Gen moun ki bezwen soti lòt. kote pou vin pote solidarite, pou vin fè don pa bò isit. Yo bloke, yo pa ka pase Kwadèboukè, yo pa ka pase Mòn Kabrit. Enben, n ap mande yo pran konsyans, pran konsyans, pran konsyans, se sa n ap mande yo. Paske solidarite sa nou fè la, nou bezwen pou pò Fòlibète a louvri, nou bezwen pou pò nan Grann Sid la louvri. Nou menm se manm caricom, nou bezwen pou nou fè echanj avèk lòt. Nou gen Jamayik, nou gen Kiba, nou gen lòt kote nou kapab fè echanj komèsyal e imedyatman vwazen an wè sa, li wè lòt kote, nou menm n ap rasire nou, n ap remanbre nou, lè y ap trete nou lòt bò, y ap konnen kòman pou trete nou. Yon lòt bagay ankò, yo tèlman trete nou mal, yo pa menm bay Ayisyen posiblite pou vin lakay yo. Yo fèmen baryè yo, yo louvri baryè a midi, 1 è pou Ayisyen pase, 4 è, 5 è, epi yo pran desizyon nan sendika yo pou yo pa pote Ayisyen. M bezwen konnen si sa k pye yo. Men, PM nan, m ap mande, se pou l voye yon mesaj ba Nasyonzini, nenpòt sa k rive yon Ayisyen lòt bò a, depi l pa pran de mezi pou l pwoteje Ayisyen an, se sou kontè. Se li menm li pa ka rete pou l pa pale. Nou pa nan gouvènman bèbè, nou pa nan dirijan bèbè. Se pa pou sa nou genyen ansèt nou yo te goumen. Se pou Desalin kote li a kanp, se pou lespri l vin reviv pami nou, se pou l kontan. Men nou pa nan dirijan bèbè, nan dirijan se lè pèp la fin pase, w ap voye yon nòt. Se pou yo mete granmoun sou yo, pou yo kapab fè dwa pèp ayisyen respekte.